Po, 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 po! Sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Tout moun konnen l deja. Non pa m se LD, Jimmy Vibe. E n konnen m se yon gwo bout atis k ap travay lontan nan HMI lan. Wè sa m di w lan? Ke m di mesye m gon gwo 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 kòlèg la ki pral sot sou yon track. E non misye se Power Beat Kolabo. Konprann sa m di w lan? Bèl mizik, bèl tèks. Konprann sa m di w lan? E mizik la ap sòti premye mwa 26 2023 sa la. E m ta vle kòmsi pou tout moun nèt, tout fan mwen, tout moun ki renmen m nèt al sipòte atis sa, paske se yon bèl atis misye ye. Misye ap travay lontan nan endistri mizik lan. Sa vle di ke m pa ta vle kòmsi wè tout moun ki renmen m la, pa vin fè kòmsi egoyis. M pa vle l. Pa vin fè egoyis kòmsi pou n pral di a e fanatik LD Gym ye, bagay sa yo, n pa al sipòte nèg lan. Paske misye gon bèl mizik, gon bèl track. Wè sa m di w lan, woule mizik lan mwen. Sa m di nou an, bèl tèks, bèl tèks. Ke m di ouvè kò nou, ouvè kò nou, al abòne, like, pataje, pataje. Sa vle di banm di 2023 sa pa gen egoyis nan mizik mezanmi. Wè sa m di nan, pa gen egoyis nan mizik lan la. Tout atis kolabore, nou konprann sa m di w lan paske Power Beat kolabo l ye. Misye ap travay yon album ki trè mechan la. Ou wè sa m di nou an, sa vle di ouvè kò nou, ouvè kò nou. M konnen m gen anpil fanm nan. Madanm mwen pral fache, men cheri poze solo, solo, solo. Paske se mizik k ap fèt, atis gen atis k ap jere. Nou gentan konnen mezanmi fò m gen fan. Madanm mwen konnen fò m gen fan. Ou wè sa m di w lan? Ke vle di pote boure, pote boure. Power Beat kolabo nan street. Ou wè sa m di w lan? Power Beat kolabo nan street. Ke vle di rap misye an move men n ap renmen l men. Sitou pou medam yo men. Lè n gon bèl nèg k ap ban n love men. Shit. N ap renmen track lan. Enben ok. Mèsi a tous.